Salut tout moun e byenveni sou chanèl la ki se Peter Info. Eske ou konn abitye wè prizonye k ap sove nan elikoptè? Alò, prepare ou paske gen plizyè lòt bagay etonan ou pral wè nan videyo a. Ann al wè kèlke evenman etranj ki kaptire pa kamera sekirite. Pa bliye kite yon like sou videyo a si w ap gade l e si w se yon nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne, peze ti klòch la pou pa rate pyès nan pwochen videyo nou yo. Nan pwovens chinwa nan Anhui, premye avril, kamera de siveyans yon sant komèsyal filme yon imaj ki trè dwòl. E ou ka wè yon moun k ap sote mach la byen rapid pandan ke l ap kouri, aparamman misye genlè prese e distrè. Li pa wè si gen yon pòt an vit ki devan l lan. E misye kraze vit la konplètman. Answit, misye met 2 men nan tèt li, l ap mache trè lan, san rann kont pou sa l sot fè a. Jèn fi sa w ap gade nan videyo a te vrèman kontan pou l eseye nouvo jeyoskèt li a akoz li te gen yon sanzasyon fòt. Men pou fè pridan ak choz sa, fòk ou pa itilize l nan yon plas ki pa fin si. Poutan, se sa menm ki rekòmande pou debitan yo. Li kòmanse ap amize ak aparèy la bò pisin nan, men eksperyans li te vrèman brèf. La rive pèdi ekilib, jeyoskèt la kite chemen l lan, li ateri nan pisin nan dirèkteman. Epi fi a lage kò l atè pou l wè si la gentan atrape l. Answit, li arive pran l anba dlo a. Si aparèy sa ka pase sou dlo, men li entèdi pou l plonje konplètman nan dlo a. Pòv fi sa pral peye sa trè chè akoz neglijans li. Anplis, li pwofite anpil chans paske jeyoskèt yo pa itilize avèk lejète paske li ka ba w yon gwo blesi. Se sa k fè medsen yo entèdi l pou bebe. Jeyan ki nan peti magazen sa pran plezi ap anrejistre gras a kamera de siveyans yon sèn ki pi komik diran tout jounen an. Bi li se fè piblisite pou son etablisman. Pou sela, li gen yon plan ki pa bezwen ni anpil mwayen, ni anpil tan. Li sifi tou senpleman pou l netwaye vit yo avèk anpil swen pou yo ka si pwòp e si nèt jiskaske l parèt envizib. E ou ka wè nan videyo a, anpil kliyan frape nan vit la jou sa. E reyaksyon kliyan yo te vrèman komik. Yo te vrèman etone e doulè a te vrèman di. W ap gen anpil avantaj lè w ekipe kay ou ak yon kamera de siveyans. Sa se yon egzanp ki pwouve sa. E nou ka wè 2 kanbriyolè ki avèk vizaj yo san kagoul e yo fè anpil tan anndan kay la y ap chache objè presye. E yo pran dirèkteman etaj siperyè a e yo inyore konplètman kamera de siveyans yo. Yo pa janm met men sou okenn byen de valè kòmsi yo gen anpil tan devan yo pou yo fè sa y ap fè a. Men, mèt kay la sou men l, tandiske mèt kay la te gentan ap kontwole yo nan kamera a depi oparavan. Menm kote a, li tou rele lapolis pou yo vin sou plas. Kèlke enstan, plizyè antre anndan an e yo pran direksyon etaj kote yo tande bri sispèk yo. Omwen de 3 minit, yo arete fasilman Brian Chandane avèk Jay Birch. Un jeu d'enfant pou lapolis. Atravè plizyè imaj ki kaptire pa kamera de siveyans, televizyon RBC News soulinye yon pwoblèm ki arive de tanzantan. Moun k ap itilize telefòn lè y ap mache nan lari yo, sitou pou imaj fi sa nan mitan yon magazen komèsyal, abitid sa se yon bagay moun yo fè souvan. Pafwa, sa konn fini trè mal. La ou ka wè yon dam ki ap ekri yon mesaj san l pa gade kote l prale e li tonbe dirèkteman nan yon laj fontèn. Anfèt, li pa ka evite chit la e li konplètman nwaye ak telefòn nan. Men erezman pou li, li pa mouri. E m garanti w eksperyans sa ap fè l mwens distrè lè l ap mache yon pwochèn fwa. Jèn bèl fanm ris sa pa doute pou sa k pral rive nan asansè a. Anplis, gen yon kamera de siveyans kache k ap filme l. Daprè li, li panse se yon vit transparan ki devan l lan ki fè lòt batiman yo parèt trè vizib konsa. E l ap tann avèk pasyans ke asansè a mennen l nan etaj li bezwen an. Tandiske li pa devan yon vè transparan kòm dabitid, plizyè ekran pla reyini yo mete l devan asansè a pou l bay yon imaj tranbleman de tè. E jan w ap gade l la, li moutre klè nan ekran plat la ke bilding anfas la ap demoli. Dam nan menm ki pa konn anyen antre l ap pale nan telefòn epi l ap gade nan yon fos vitrin. Apre kèlke segonn, Jèn dam sa pouse des cris de foi, et voilà, kisa ou menm ou t ap fè si se ou menm ki te nan plas dam sa? Paske l ap difisil pou pa kwè si se bilding anfas ou a k ap kraze. Vwala, se la nou mete fen, mèsi pou sipò w, pa bliye bay ide pa w nan espas kòmantè a, abòne ak chanèl la pou w ka okouran de tout videyo nou lage. Pataje videyo a pou plis moun ka wè l. A la pwochèn pou yon pi bèl videyo.